Kretyen, m salye nou nan non Jezi, se pastè Roland Gériveau. Jodi a se 22 fevriye, e nou konnen ke mwa fevriye a se 28 jou li pote. So nou pa t vle kite l pase malgre tout endikap, malgre tout vye sentòm maladi, men nou te vle pou nou kapab pataje kèlke mo de rekonfò avèk ou nan pawòl Bondye a. Sijè nou vle pran pou maten an se yon lanmou pwòp tankou nannan kokoye. Nou ap konsidere Women 13 vèsè 8 a 10 epi Women 12 vèsè 9 a 10. Men gen lòt vèsè, alò m ta di 9 e 10 nan Women 12 la, men gen lòt vèsè n ap antre. Fò m di nou kareman m sezi wè nan Women 13, 8 la ki fè n konnen oubyen ki di nou ke kretyen pa dwe kretyen anyen sinon lanmou. Nou konn anndan lanmou gen tout bagay ladan, se pa vre? So depi yon kretyen renmen kretyen, lòt kretyen an ap jwenn tout benefis ki genyen nan lanmou, tout sa ke w ta dwe fè e ba li. Men lanmou sa a dwe gen kalite ladan l kretyen. Se sa k fè n pran egzanp sou nannan kokoye a. Dènye fwa m te gen yon chans kase yon kokoye epi m gade nannan an, m te wè se yon bagay ki pur e san tach. Se sa k fè, nou tout ap dakò avèk apot Pòl, selon Women 12, vèsè 9 e 10 la, ki egzòte nou pou ke lanmou nou kapab san ipokrizi. L'amour doit être sans hypocrisie. Ayez le mal en horreur. Attachez-vous fortement au bien. N a esplike w sa tikras tikras pi devan, nou prèske rive sou li. Quand il s'agit de lanmou kretyen pou kretyen, se yon bagay ki dwe pwòp, ki dwe sensè, ki pa dwe kondisyonèl. Vèsè 10 la fè nou konnen, par amour fraternel, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Par honneur, usez de prévenance réciproque. Sòm 133 pale nou de yon lanmou, wi, nou p ap gen tan pou nou pale w de li, byenke se 3 vèsè l ye. Men pou n jwi lanmou sa ki chita nan Sòm 133, pou nou santi n ap viv lanmou an, nou gen yon bagay pou nou fè. Kisa l ye? Ayez le mal en horreur. Nou dwe ak tout fòs nou deteste ou rayi koze blese frè n ak sè n yo. Nou dwe ale alekstrèm pou n pa fè yo mal. Li kontinye pou l di, usez de prévenance. Usez de prévenance lan, c'est une exhortation à valoriser chrétien. Valoriser les uns les autres. Mete respè ak diyite frè ak sè nou avan tèt pa nou. Pa noblesse de cœur. Se nan sans sa a Women 13 vèsè 8 la di, se sèl lanmou kretyen dwe kretyen. Sa se pa yon lanmou nan bouch, ni nan pawòl, ni avèk lalang, men an aksyon e avèk franchiz, selon 1 Jan 3 vèsè 18. Poukisa lanmou kretyen pou kretyen dwe pwòp tankou nannan kokoye? Repons lan se paske tout sibstans levanjil la kretyen, tout bote ki gen nan lavi kretyèn nan, tout fòs ki gen nan legliz la chita nan lanmou Bondye pou lèzòm. Jan 3 vèsè 16, mezanmi, yon sèl pitit Bondye a. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Yon sèl kondisyon, se kwè nan Jezi. Daprè 1 Jan 3, vèsè 16, et nous citons, Nous avons connu l'amour en ce que Christ a donné sa vie pour nous. Nous aussi, nous devons donner notre vie pour nos frères et sœurs en Christ. Wi, sa se yon lanmou pwòp, tankou epi sanble ak nannan kokoye. Byenke tan an pa long pou nou, eskize m tou pou tous la, se youn nan rezon ki fè nou pa tande mwen. M ap ban nou temwayaj vivan. Nou gen frè Lucien Pierre, malerezman ke nanm li repoze an pè. Se yon moun ki te yon papa pou mwen. E m menm regrèt li mouri, m pa santi vrèman m te gentan fè anyen pou li. Li t ap preche yon mesaj, se yon ouvriye nan legliz Batis ri 14, men li t ap preche nan legliz de Dye de la Pannkot, m te la, m te jèn timoun. Li t ap rakonte istwa de zanmi ki te byen, yo te konn al dèyè ti fanm yo ansanm, al nan gagè ansanm, al nan disko ansanm. Fè tout bagay ou konnen de bon zanmi fè ansanm. Men gen yonn nan yo ki t ap pase, li te tande levanjil nan yon reyinyon an plenè. Li te aksèpte Kris. Men lè l t al kote lòt zanmi an pou l te rale l vin mennen bay Kris, zanmi an te deside ledmi avèk li. Yo te separe akoz de levanjil. Men gen yon jou te gen yon vwayaj maritim ki t ap fèt. Menm jan w konnen, tankou mwen menm, se nan batiman m vin Ozetazini. Lè sa tout Kiben yo t ap antre an 1980. E se konsa tou konn anpil Dominiken pase pou y al Pòtoriko, anpil lòt peyi, moun pase nan batiman, Chinwa yo, se plis nan batiman y antre, nan gwo batiman kago yo antre Ozetazini. Ebyen, batiman te vin fè yon vwa dlo. Men daprè kilti maritim nan, se pa lòd alfabetik ke yo dwe sove tout moun. Si w kòmanse pa A yo pran anvan, B, C, D, se konsa yo fè l. Men, se te frè k levanjil la, yo te rive pou sove avan sila ki poko, ki oubyen ki pa t janm aksepte Kris la. Lè yo rive sou li, li te di, pran zanmi l lan nan plas li, egal lè yo rive sou non zanmi an, li menm, si gen chans, li va sove. Wi. Ou tande sa? Selon vèsè a, nous avons connu l'amour en ce que Christ a donné sa vie pour nous, nous aussi, nous devons donner notre vie pour nos frères. Ebyen, kan yo te fin sove sila k poko konvèti a, sa batiman te plonje, sa k konvèti a mouri. Men lè sa k poko konvèti a te soti deyò kote l rive a, li te aksepte Kris kòm sovè pèsonèl li, e l te ekri yon liv titre ki te gen pou tit De son mort pour moi. Jezi mouri pou mwen, e gen yon zanmi tou ki mouri pou mwen. Amèn. Lanmou sa a pa ka yon lanmou pretandi. Lanmou sa a se yon lanmou sensè. Se yon lanmou san ipokrizi, san rankin. Kretyen gen rankin anpil. M gen kèk zanmi mwen menm mwen renmen. Bon, Se yon peche menm, se kòmsi m renmen yo pase tèt mwen. Yo lènmi avèk mwen, mande m sa m fè yo m pa konnen. Nenpòt ti bagay kretyen an fache, nenpòt ti egzòtasyon, e ou mèt mande padon, ou mèt dechire rad ou pou mete w wòb sak sou ou, kretyen sa a p ap padone w. Epi sa m pa konnen, pa gen moun priye konsa. Pa gen moun fè karantèn konsa. Pa gen moun fè jèn konsa. Pa gen moun k ap voye ti vèsè sou Bib la, oubyen vèsè l resevwa, m pa konnen kote l resevwa yo, l ap pwopaje yo sou gwoup. Epi lè w gade moun sa a, li ledmi avè w, w ap mande men kisa m fè? Lè w jwenn de frè, sè ki ledmi anndan legliz, ou kòm pastè yo vin devan w, lè w gade poukisa yo ledmi an, pa gen anyen non! Sa pa ta bezwen rive devan pastè non! Pifò nan yo pa vin nan etid biblik, e menm si yo vin nan etid biblik, se bèl rad, bèl kostim. Se paske yo mete yo kanpe nan pòt, yo ba yo kabarè a pou yo chèf. Men yo pa konvèti vre. Ann fè yon ti poze sou Women 12 vèsè 9 la, Ayez le mal en horreur. Attachez-vous fortement au bien. Kisa sa ye, kretyen? Sa se l'appel à une prise de conscience morale. Détester profondément le mal. Détester l'injustice, détester le péché totalement chrétien, rejeter complètement l'égoïsme, l'hypocrisie, rancune autour de nous pour s'engager fermement vers le bien. Frè ak sè m yo, lanmou se premye bagay. C'est le plus grand principe qui doit nous inspirer à la vie chrétienne. Yon lanmou pwòp tankou nannan kokoye. Eskize mwen. Se nan yonn renmen lòt, tout moun va reyalize nou se disip Kris la. Se konsa n ap ka atire lòt moun ki pa konn Kris vin jwenn li. Avoir de l'affection ou de l'amour les uns pour les autres, c'est un commandement de Jésus-Christ lui-même, selon Jean 13, verset 34-35. À ceci, tous reconnaîtront que vous êtes mes disciples si vous avez cultivé de l'amour les uns pour les autres. Pou yon moun konnen w se kretyen, fò w kapab pwatike lamou antre frè w ak sè w. Yon nonm k ap lènmi avèk frè l, sè l pou gremesi, menm si l mande l padon, menm si l di bèl ti mo, kite bèl mesaj pou li, li inyore l. Ey, frè m, ou gen dwa fache wi. Se tenten w ap fè. Se tan w ap pèdi nan levanjil paske w se yon tanbo blanchi. Ou se yon wòch nan dlo ke dlo pa touche kè w. Selon Women 13, vèsè 9, li fè n konnen tous les commandements de la loi et ce qu'il peut encore y avoir se résume dans cette parole. Tout kòmandman ou wè ki gen nan lalwa a, lalwa a gen plis ke 600 lwa anndan li. Li rezime, li redui an sèl ti fraz sa, Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Vwala, kretyen. Se sèl lanmou, eskize mwen. Se sèl lanmou kretyen dwe kretyen, men se yon lanmou pwòp tankou nannan kokoye, yon lanmou san ipokrizi. Ke Bondye beni nou, pase yon non sèlman yon bon dimanch, men yon bòn semèn. Eskize m paske m touse anpil.